Yon gwo danje k ap kouri jounen jodi a la nan relasyon madanm avèk mesye, e vis vèsa tou, pandan m ap di w sa, paske nou nan yon mond la, nou pa ka di sèlman relasyon madanm a mesye, men vis vèsa tou pafwa. E lè n ap pale, nou oblije pale globalman. Se kisa l ye? M ap pran kote gason an premye. M pran egzanp bò kot gason an premye. Mwen menm mwen se gason. M pran egzanp yo bò kot gason an premye. Se kisa l ye? Gason konnen ke l gen madanm, oubyen vis vèsa tou, li konnen l gen patnè, moun nan konnen l gen patnè. Epi, pou yon rezon pou yon lòt, li chwazi pale avèk lòt moun. Nan tèt yo di, a, m p ap tonbe, m p ap twonpe entèl, paske se jis yon zanmi, se jis blag n ap bay, pa gen anyen ki serye avèk sa. Men yo bliye, tout moun ou bay tan w, tout moun ou fè blag avè yo, tout moun, gade, ou montre tout ou menm pou yo. Ou gade, ou montre moun nan ou tèlman bay moun nan tan w, gade, pou moun nan li menm li vin wè dèske ou kanpe avè l a 100%, sitou sèks opoze nou yo, medam yo toujou mete nan tèt yo ke se yon bagay ou dèyè. E gen ladan yo ki tèlman renmen lè nèg ba yo tan yo, menm lè yo gen madanm, menm lè yo gen mari, mwen m mete l vis vèsa, yo konn arive tonbe. Nèg la konn di, a, se zanmi m li ye, ou konprann, m p ap janm fè sesi, m p ap janm fè sela avè l, oubyen m pa pral nan, m pa pral nan fè sèks avè l, patati patata. E pa vre. Wè nan lavi, tout ti bagay ou pran alalejè, yon jou w ap regrèt pi devan.